Purchase your tracks today. Sa pa pran pou mwen cheri, mwen pa pran moun tou. Papa, fò fi a touse lòt mache nan lari a wi. Mwen, fè atansyon, e bon sa pwoteje nou tou wi pitit mwen. Konnen lari a pa bon. Papa, ou konnen m renmen w anpil. Konn sa pitit fi m, konn sa cheri, si w pèdi m ou pèdi anpil bagay nan vi w cheri. Wi si m pèdi w, m pèdi anpil bagay papa. Pitit fi m, pitit fi m. Sa fè m ap priye Bondye an gras pou l kenbe nou menm avè w. Pitit fi m, menm lè ta rive mouri m ale pitit fi m, men ou menm kenbe edikasyon w fò, depi w kenbe l pitit fi m, demen w ap vin fè valè papa w pandan papa w anba tè. Ok cheri. Ok papa. Pa okipe okenn timoun k ap di w al fè dezòd fè okenn, toujou etidye pitit fi m. Se vre m se yon malere, manman w se yon malerèz, men lekòl la toujou ba nou ti mwayenn 7, ti mwayenn 8 ou alèz pitit fi m. Tande pitit fi m. Ok. Ou genlè grangou anpil wi cheri. Grangou? Wi. Men pitit fi m. A wi pitit fi m, kòm m pa gen anyen non pitit fi m. M pral pran lari an, m ap wè sa m jwenn, m ap pote pou ou. Men an atandan pitit fi m, pa jwe avèk pitit vwazen nan dèyè a non. Konn vwazin sa a vrè, derespekte li. Li pale trè lèd wi. Li t ap di konsa, o mwen gen yon tifi, lè l antre lakay li e fre men nan manje l. Tèlman moun yo pa respekte moun wi pitit fi m. Malere pa chyen vre non mesye. Men pitit fi m, antre, mete yon grenn sandal ou tande, al dòmi, papa w nan lari, papa w nan konba tande cheri. Ok. Dakò. Kèt mesye, de lè m sot Gwadloup la menm, new look menn, m fè ti bab mwen, m voye figi a fre, m voye figi a yon lòt jan. Konprann? A se gon jan w dwe ye nan street lan bagay sa. Gad yon tenis nan pye m. On bagay mache, 150 000 dola ameriken. Sa fè yo di m djòlè a, sa yo di m djòlè a. Yo ban m vye tande m al gad kot bitch yo ye la papa. Ap konprann ou. Ou te vin mouri pou yo. Sa ka rive ou malere. Ou malere an lachè, men ou rich an espri. Tanpri papa, pa kite jèn yo tonbe nan move bagay. Kite yo swiv ou. Tanpri, ou te imilye pou yo, ou te maltrete pou yo. Pa kite yo tonbe. Ou ka malere, men sa pa vle di ou chen pou sa. Ou pa bezwen al tonbe nan move zak pou posede. Paske. Bon, sa pi de fè djòlè ou la achte sa byen chè. Ayayay pitit lan. Ah mwen lage sa nan baz. Jan mwen bagay la ye la. Prezidan li ap pede soufri. Gad yon tenten mesye. Se ti chèlbè sa vin goumoun vre. Ok, antouka, m ap kite bò sa konsa. Tonnè boule m. Mwen menm. Konnen kaka mwen menm. Mwen lage sa nan baz. Se depi w pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou rich an espri, menm lè w ta pòv an lachè, men w ap eritye wayòm syèl la jiskaske Jezi retounen. Pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, w ap rich. Tout bagay ki sou latè, se pou Bondye li ye, pa gen anyen ki pou Satan. Se vòlè Satan vòlè l. An nou pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou, n ap eritye wayòm syèl. Mesye oo, dam sa frekan anpil. Frekan anpil wi. Li oze vin pale m de Jezi Kris. Li kite bay pou l al pale a malere, malerèz parèz li, e mwen l vin pale m. Li genlè pa konn kiyès m ye nan bouk lan. Li genlè pa konn kiyès mwen ye non. M p ap fè l anyen. Sèl sa m pral jwenn avè nou, ay mwen nou ka jere sa pou li sèlman. Sèl mwen nou ka jere sa pou li. M pral kot Brennou, m al pale a Brennou pou l al pale avè l, pou di l pa janm fè derespektan sa ankò. Si se pa sa, l ap jwenn ak zo. Se sa pou m fè vre. M pral kot misye pou m fè l al pale a manzè. M ap chache ba li kras avèk mesye a, li kouri. Li pa respekte kout bèf non. Abe abe, lwa pa ban mwen yo menm, kote lwa yo? Lwa pa janm ban mwen yo menm. Adan kaka. Masisi sa gen menm. Oh! Sa gen la visye. Masisi la menm monchè. Sa gen la. Ki pwoblèm nan moun dam mwen ba w la menm. Di m sa gen pa mede w mwen menm. Mwen mwen sa mwen mwen pa bay mwen menm. Ba mwen pa fè bay voye lajan ta pa vye. Mwen sot fè street la. Pale avè m. M jwenn yon ti koka l pa ase. E vre? Oh. Pale avèk Tati la, tande. Pale avè l. Ou pa menm tann pale avè w, pa vanse. Non, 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 m pa chik pou sa, papa. Tann mwen di sa m ap di w non. Pa fè bagay sa. Tann mwen di sa m ap di w non. Fò respekte l, o la rèd dèl sòt la. La rèd. Ba la rèd. Yo, wè m sot fè, m sot fè street la, papa. Pale avè m. A di, tout kote m pase, man, timoun yo grèv yo fè. Pa wè chodyè k moute, frè. Kòman sa? Avèk sa gen la vit. Vant nan vid, vant nan vid la. Wè sa mwen avèk nan wè. Talè m sot fè baka audio gad CDI. Pou si malandren. Malandren fin manje pa menm frape. Li fin manje la, li vle de la. Malandren sa pi salòp ke ou. Kòman sa salòp la? Wi, salòp la paske li fin manje li pa frape. Li pa rann mwen sèvis la. M pa mande w manje frè. Sa ok, sa w mande. Si w gon ti kòb la ban mwen. Ba, ba, se ba, ba, kanpe pale avè w. Kanpe non, kanpe. Kanpe pa pale avè w. Ban m Atansyon, papa. Ou toujou fè w ap kanpe pou mèt la. Ba, ou poko janm di w ap vin dòmi lakay mwen. Bon, vin ban m bon sèvis mwen menm. Kòman sa? Bon, janm sa vin dòmi lakay mwen. Grangou m grangou wi frè. Ou pa janm sa vin dòmi lakay mwen. Bay, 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 yon bèl timoun 2000 tankou m. Yon timoun 2000 tankou m. Kisa w panse? Sa w panse m pa gen ankò? Timoun 2000 ou ye? Timoun 2000 mwen ye. M te twò gran pou w frè. Kòman w twò gran pou mwen? Oh, m fèt 1998. Ah ben se sa m renmen wi. Pou granmoun ap mete bon m ave nan devan m. Non, ah, granmoun. Bon, ba, ok, ba, ba, ok, ba, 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 kisa, ba, ba, kisa w vle? Ba, ba, ou bezwen bon bagay? Ba, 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 la, ba, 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 la, bezwen bon bagay? Avanse, m sou ba la. M sot met grèf la la, nan tèt mwen, gad kòman m byen poze m la. La m met zong nan pou m fè la. Mwen menm m te ka avèk yon malere, jan m ka malere. Bon, kòman m pral fè pou malere? Lè m bezwen al, lè m bezwen fè shopping, lè m bezwen al penyen tèt mwen, fè zong mwen, malere ka ban mwen. Zan pou yo. Bonswa cheri m. Kòman ye ma belle? E pa mwen bebe m. Ou poze? Konnen fò poze. M pa te dòmi sèm. Mwen la pitit, m pa gen tan m nan lari a. M ap chache, m bezwen yon vye, yon bon bagay la m poko ka jwenn. M pa malere k gen nan lari a bebe. Ki bagay malere w ap vin pale m nan? M di w m bezwen malere, w ap vin pale m de malere a. Ebyen m pa di sa pou te fache cheri sa. Non, pa pale m de malere, ou pa kab di m malere, ki bagay malere sa? Ou renmen fache twòp cheri. Non, m bezwen, m bezwen moun, m bezwen moun lè m bezwen al nan studio, m bezwen peye m fè zong mwen pou m jwenn, lè m bezwen peye bil mwen yo. Valè moun ki gen ki avèk yon malere. Ki va, paske yo pa konn valè tèt yo. Oh bebe, m pa di sa pou fache, sa ki la? Sa ki te ki la? Pa pale m de malere, si w konnen w ap pale m de yon lòt bagay pale m, men pa vin di m pov vye malere. Di m valè bon nèg ki gen, nèg ki gen lajan, yo m bezwen. Nèg ki gen lajan bezwen? Wi. Sa nèg ki gen lajan ye? L ap okipe m, lè m bezwen yon bagay m pa p menm soufri pou sa. Ok bebe, m pa di sa pou te fache bebe. So m ale. A babay. Pa regrèt ou ap vin pale m de malere. M pa vle fache non, m pa di sa pou te fache. M pa fache, w ap vin pale m de malere, m pa fache. M ale. Babay. Wa marabou men sa gen la frè. Oh. Sa fè lontan wi frè. Oh. Ah monchè men. Gen lontan pa wè m kote w la. Lontan sa wi frè m. Bon sa k pase menm? Ah nou la nou poze frè n ap swiv. Monchè gon dam ki fè w derespektan avè m avan yè. Se ou pou ta ban m kontwòl li. Ki nan nou ye la frè m? Monchè pou m sa byen retranche ann al nan baz pito. Ann al nan baz, ann al rakonte sa. Ok. Papa. Se kondisip mesye majo move tèt. E kwe. M poko janm ka fin konn. Èske w toujou menm jan menm? Toujou bay, vi a pil kòb sou ou. Oh! Kounye an m gen kòb monchè. Ou pa wè m menn? Bon, ou pa fin kwè monchè. Kòman w siyen menm? Kòman w rele? Ti Chèlbè. Ti Chèlbè. Toujou menm non. Gwadloup m fèt sot. Pandan m pase Gwadloup m fèt sot la menn. M sot Gwadloup la bagay sa yo menn. E m pral labank. Pandan m pral labank la. Pase gen yon malere nan zòn nan la ki nwi m chak jou. Nwi m chak. Gègè. Oh! Ou konn misye tou? Baz, ou wè malere sa? Kiyè pèdi nan zòn nan yo di li k pran l. Oh! Chodyè pèdi yo di li menm ki pran l. Ah, ebyen depi ou pa sou mwen, tout vye bagay sanble w. E li pou m di. Èske ou pa ka pèdi se ti chèlbè k pran l? Jamè. Yo pa di e DJ a tou non. Non, m toujou frape wi menn. E vre? Oh, m kontan menn. Oh, ou te konn jwe sou telefòn wi menn nan lekòl la. M sonje, ou sonje pwogram lekòl la? Bon, bon, gon lèt, bon m di w, gon lèt rive. Telefòn mwen te vin pèdi. A bouch mwen m konn jwe. Ale, bon, bon, bon. Bon ti bagay. Bon ti bagay, bon ti bagay mwen se pa djòlè. Bon ti bagay. Ap fè m ri monchè, bon m di w. Tankou si. Ba manje kokoye, ba fimen sigarèt. Hey! Li mèt la frape m atè. Li tire espesyal nan vant mwen. Tande krazèt mwen. Jan mesye sa ta fè fanm sa avè m. La poko bèl timoun. Gad sa m ap fè. Nenpòt vye malandren m jwenn nan zòn nan, nenpòt vye malere, m ap fè l gwòs mwen. Depi gwòs se tout bagay fini. M ap di sa piti sa nan pèdisyon. Hey! M ap jwenn li. Èvè jan. Tande, jwenn sa fò m jwenn li jodi a. E pa yo? Hey, malo. Eh? Gad fason li ye. Hey! Yo, Jema Bigo. Kòman sa? Ou wè ke sa pa la la? Kiyès? Nou pa renmen bèl fanm menm, nou menm, tanzantan. Eh, bon m di nou, pou pa lè fanm ki gen mas. M ap squat sa. Tap. Ey, ey, ban m al fin chèche malere a. Wè si m gen kòb sou mwen la. Ban m nimewo papa. M ay likid menn. Ban m nimewo papa. Oh. M ay likid. Nèg Gwadloup bagay sa yo. Yo, Non, mwen m pa Etazini la, m pa Etazini la. Ou konnen, depi piti, depi lè m te nan nevyèm, lè m t al Etazini an bagay sa yo, a vye nèg ki rele Donald Trump lan te voye m tounen. 47 24 monchè. Yo, pou m Toujou menm nimewo a wi. Fò m pale w frè, ou wè fanm ki nan zòn yo sou kontwòl mwen yo ye. Dayè mwen DJ a. M gen kòb nan mouda m tou pandan n ap pale a. E mwen DJ an, e mwen k ap frape moun nan zòn nan. Ayiti si w bezwen pasaj la bagay sa fò w tcheke m avan. Ebyen nou gon krèy, n ap planifye w ap pran nimewo. Ban m nimewo papa. 47 24 papa. 47 24. 23 05. 23 05. Ebyen ban m, ebyen DJ ban m ale non menn. Bon ebyen, yo, ebyen lè m ale Etazini m a fè yon, m a tcheke yon de non pou ou menn. Yo, w atis twòp. Pa pale. Yo, lakay mwen menn. E toujou la mwen, e la mwen, e la mwen ye a. A nou konnen menn tè sa yo. N ap frape kay la la. Tout bagay nèt. Pa pale. Tout bagay nèt. Yo, respè wi menn. Byen se sa l pote nan mache. Ba yon manman genyen se sa l bay pitit li. Vin remèt. A m pa bezwen tout sa. Depi maten m bay Saïka papa l kite yon ti bout pen depi maten timoun nan pa manje. Saïka! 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 Mwen mwen wi manman. Tèt sa map gade w pitit m tou gon feblès ki yè. Jwe m tap jwe osè dèyè. Men yon ti bout pen papa w te kite pou w pitit al pran l la pou manje. Mèsi wi manman. M vin remèt lavi mwen manman nan men ou papa a tout byen ou kite nan men nou. Ba nou pa jwe a manman. Pè Jak! Pè Jak! Oh! E pat la m te vini an. E pat la m te wè Pè Jak non. Kilès ou ye la? Pè Jak, ou m bezwen la Pè Jak. Pè Jak ou bezwen? Wi Pè Jak wi. Kiyès ou ye ou menm? Se Faedji, DJ an m ye. BJ? A pè a si w ka di m kot Pè Jak ye silvouplè di m, paske e la m konn wè l. Antouka BJ, Faedji al pati. Sa k pati a? Anh? Di w Pè Jak pati. Pati l al lòt bò dlo. E ou menm, kòman w rele menm ou menm? Mwen m se ti frè Pè Jak, Pè Mak. Pè Mak wi? Wè! M ka salye w pè a? Anben salye kòmanse. Sa ka fèt pè a? E pa gen pwoblèm non. Men an sal wi. Pa gen pwoblèm. Oh bon e la m ye avè nou, pa gen pwoblèm non. Sa ka fèt menm pè a? Anben n ap travay jodi an. Ou di m e frè misye ye? Ti frè l, ti frè pè Jak. Men misye fòkè anpil wi, èske w menm jan a misye? Kòman fòkè a? Misye gwo malfektè li. Bon mwen m pa kache di w sa misye gwo malfektè. Malfektè? Bon vini m vin la e padon m vin mande l. Wè malgre l vin joure m, padon m vin mande l. Malgre l fin joure m avan yè, byen blaze m. Pè Jak wi. Bon e padon m vin mande l. Ou gen chans paske ou jwenn yon bon moun wi. Mwen m pi rèd ke Pè Jak wi. Ou fè kisa? Anyen. Bon ok, nou pa nan diskisyon. Men dayè lapè m te vin fè. E ou menm pè a, kòman ou rele menm pè a? An m se Pè Mak m di w ankò. Pè Mak? Yeah. E mwen m se DJ Faedji mwen. M se Pè Mak, mete lòd nan dezòd. Lòd nan dezòd? Yeah, depi m la, manje bouyi grenn gason. Aches. Konprann? 100%, nèg ki gen tay nan tay li. Sa sa vle di manje bouyi grenn gason? An men mete moun nan lòd, moun k ap fè dezòd mete w nan lòd. Sa w ye menm? Polis sekrè w ye? Ou di met lòd nan dezòd, èske se polis sekrè w ye? Kounya la, la moral ou vin fè m? Non mwen, ou wè m se yon ti jèn. Ay di mwen m vire a tout grandon nan zòn nan. Pa gen pwoblèm non. Depi w vini dwat, n ap resevwa w dwat. Pa janm pa dwat non frè. Enben, jan m wè w longè w la, ou dwat wi. Toujou dwat wi. Se pou dwat ou dwat. Enben pè a, m p ap twò rete non. Sa w ap fè la menm, bay. Enben. Pè Jak genlè rache tout sa k te nan jaden an la. M wè jaden an blanch wi. Pè Jak pati. Men m a ti vye manchèt la pou m ta travay la, n al avè l. Bò isi an raz anpil. Paske swaf m swaf. An m desann chalè a. Star. Tèt chaje. Oh, Limena Olguin. Wi. Kòman w ye? La mwen. Kòman w ye la menm? Sa fè tann dat m pa wè w menm. Nou la. Ou pa nan bwè ankò? Non, m pa chita. Pou la kòb nou ye? Ou pa dwe chita Nou pa ka chita menm. Oh. Non, pou n chita. Zanmi. E ou menm? Gwosè bagay sa w ap bwè? Kot gwosè bagay la? Pou yon timoun voye achte l vini pote sa ban mwen. Oh! Gwosè bagay sa w pa dwe ap bwè timoun al achte yo tande papa. Kisa k fè sa? Si w kase men timoun. Oh, yo pran kòb la. Mezanmi. Poukisa yo pa pran kòb la? Ou konsa tande yon ti bagay. Telefòn ou. Mezanmi. Wi. Fèk dedwane sa wi. Oh! Sa k dèyè l la? Fò orijinal. Oh, ou pa wè sa k dèyè l? Oh! Ou konn kòm mwen, m pa malerèz. Ou ta lage sa la menm mezanmi. Oh! Hein? Ban mwen tande. Oh, bon, rapid la menm. Mezanmi. Ou sou sa. Gwosè bagay sa. Pa manyen ji an non. Oh! Jan m wè a la genlè dèyè ti ji an vin la. W ap ban m tout jalòt sa. Mezanmi. Ou swaf anpil. M pa vin dèyè vè non men m swaf anpil. Men depi w wè sa. Depi w wè sa ji pou m ta achte l ou twò visye. Ou visye anpil. E sa w ap mache fè? Bon tann dat m pa wè w. Tann men ok. Jodi a m wè w ta achte bon bagay ou di visye. Ou pa janm wè m poutèt sa ou bezwen bwè ti sexy an non. Oh pa bezwen m bezwen bwè l mezanmi. Oh oh. Ok, ou pa bezwen plenyen, m pral ba w ti gout la, ou pa bezwen plenyen. Sexy. Wi, yon ti star, ou pa wè sexy ti star. Non, non, sa pa sexy. Oh, oh. Gwosè bagay sa la w ap di sexy. Ok, m ap ba w. Mezanmi. Oh! M ka la tout, wi, mezanmi. Oh! Visye, sa, e sa w ap fè sèlman nan bouk lan la. Mache mande moun ti kras. Bon, manje rès sa fè moun bwè rès. Oh, m pa mache mande moun ti kras. Ou pa janm wè m? Kote m ap gade w la, m ap gade w nan glas. Oh, epi ou pa janm, e paske ou pa janm moute chodyè wi. Oh, nèg gentan konn sa. Ou pa janm moute chodyè, sa m pa wè. Men kòman w fè visye konsa? Se pa visye sa, m ap chache lavi w ap di visye. Oh, kounye a si w manje. Sa pa rele visye. Oh, w ap veye chodyè lakay mwen pa janm moute. Oh, oh. M p ap moute chodyè menm poutèt ou menm. Ou pa pran m tou. M ta byen kontan sa. Prèske konn non tout moun nan zòn nan. Visye. Wè tout chodyè a m konn non tout. Gade visye. Mezanmi, gad gwosè bagay yon moun achte. Oh! Vwazinaj yo n ap tande, pa moute chodyè a non paske gon visye sa se mache l ap mache kay moun mande manje ti kal. Tout vwazinaj yo konnen m. M ale wi. Ou mèt ale. Mèsi bokou. Zanmi. Misye chita l pa fè anyen se tann depi moun met nan bouch vin lonje men. M tou ale avè l wi mwen menm. Fò travay tou. Kounya se ti bra m pran m kole m kole. Kote l ale menm? Ki kote l ale? Men gason m te tèt ou di tou wi. Pè Jak pati. L al lòt bò dlo, m di w. Pati, men fòk gon non peyi l ale, pè a. Ah! Bouzil oswa Achtouli konsa. Ki bò? Bouzil oswa Chouli. Sa k Bouzil la, pè a? Wè li. Brezil oubyen Bouzil? Sa k Bouzil la? Dayè, m pa Bondye, pa mwen k fè peyi yo. Brezil, pè a. Mèsi. Se la l ale menm? Egzakteman. Se la l ale. Enben, degaje w pè a. Ala mwen menm. E pase m t ap pase li. Enben. De bon non bagay pou li tou m p ap ka ba ou. Enben, pa jwenn pè Jak, jwenn pè Mak. Si te gon bagay ou te pote. Non. Lè l rele l, n a di l ou bay li. Non, pou yon pwochèn fwa. Dayè m poko fin konnen w trè byen. E nan zòn nan la m ye, m ap toujou pase nan bren an la, m ap pase wè w. Hen, pè Jak e zanmi w li te ye? Pa t zanmi m, men se lapè m te vin fè avè l. Ah, lapè. Wi, paske ou di m nèg sa pa jwe. E jan l te pale avè m nan pa t fè m plezi. E mwen m p ap vin pèdi lavi m pou pèsòn. Ah, ok. Men lè ti jèn yo bon konsa. Si tout ti jèn te ka fè menm jan avè w, li t ap bon wi. Enben sa l ye, frè a. Se mwen m pa nan jwe non. Bon, de tout fason e pase m t ap pase, frè a. N a wè yon pwochèn fwa. Enben, pwochen fwa n ap wè. Gade, kòm e pase w t ap pase, enben pase non. Ou mèt pase wi, men byen konpoze pou pase. Pa lajounen non. Tann ou pi blagè ke lòt pè a. Ase pè a joure l te joure m, ou menm dyalòg mwen ap bay avè l. Enben, oblije pa kite figi a fin di wi. Wi sa l ye. Li ka bon jan w ap ban mwen pou manje tout vivan. A monchè ou pa diri. E diri manje prefere m. E vre? E manti. Enben ok, m ap fonksyone avè w pè a. Anyen pa gen pwoblèm non. Depi m pase la m ap met bagay nan men w. Depi w pase fò w reyisi. Pa pale. Kèèt! Enben pè a m vire. Enben ok. Ok pè a. A vle di w vin a ti bagay la w pa ban mwen l. Mesye lanmèd te laje w t ap plenn. On pwochèn fwa pè a. Anyen pa gen pwoblèm non. M pa pèdi lespwa non. Eh, yon bon nèg. Pou Bondye pran tan l fè longè nèg sa, konbyen sak siman l pran? Kyèt! Si m longè mwen bon wi. Pa t ap keyi mango a gòl. Ale, lè pou m pran sa la.